lè w kite djakout number one nan oubyen ekip sa ke w t avèk yo depi lontan, sa w ap di yo? Pou m klè avè w, gen bagay m p ap ka di. M pa gen pwoblèm. Men, men, men. Gen bagay kòmsi, pa, nan lavi, ou te yon kote, konn gen bon moman, gen move moman tou. Wi, byen si. So, men se pa paske kòmsi m gen pwoblèm avèk nèg yo, pou m vin nan radyo pou m mal pale nèg yo mal, jamè, sa p ap janm rive. Ou p ap janm wè Shabba ap pale nèg Djakout mal nan radyo. But, sa m ap di w, Djakout te reprezante yon, tankou se yon fanm mwen renmen. M gen anpil emosyon nan sa m ap di an. Ou mèt la, ou mèt pale a kè w, frè m. M se yon moun ki bay tout vi m pou Djakout. M konn kite lakay mwen pou 2 mwa, m kite pitit mwen, madanm mwen. Se sou video call m ap pale avèk pitit mwen. Lè m al travay nan studio. M twouve nèg yo kòmsi tretman yo ban m nan Djakout, se pa sa, se pa konsa l te sipoze ye pou travay mwen fè pou Djakout. Pou sa m fè pou Djakout rete sa w wè l ye la a. M se moun ki, m se kòmsi se kòk batay Djakout. Se pa kòmsi al delivre kanaval sèlman. Se pa kòmsi al jwe bal, al jwe festival sèlman. Lè albòm Djakout pral fèt, lè m wè Djakout, m son fighter m ye lè m kote. Sa vle di lè m nan yon ekip, m toujou vle fò m genyen. Lè m wè Klass ap mennen, lè m wè New Look ap mennen. M konnen w se yon nèg ki gen anpil ògèy tou. Yeah, m pa jalou pou yo non, men yo kòmsi yo ban m fòs pou m travay, m di sa k pase la, bon m konn fè mizik tou, Bondye ban m talan, epi kòmsi pou nèg yo ap mennen m pa ka mennen tou. Lè m wè kòmsi Djakout pa sou travay, m se nèg ki konn ap nan tout ti studio ap jwe avèk ti jèn pou m travay mizik avè yo. Paske kibòdis Djakout pa abite Ayiti, m abite an Ayiti. M pa jwe kibòd. Men si m ap sequence yon mizik, tout bagay kòmsi nan tèt mwen, m ap di nèg la fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Fò m jwenn yon moun ki pou fè l. E w bezwen yon moun ki konn koulè Djakout la tou pou fè l. Pafwa m pa menm bezwen moun ki konn koulè Djakout la paske m konnen l deja mwen menm. Ok? So, m se moun, m pral tcheke sponsor. M pral, albòm Djakout, si m wè Djakout kòmsi an bès, fò m goumen, se mwen premye moun ki goumen pou albòm Djakout kanpe. Epi m al jwenn Ti Reji, Ti Reji ap tande, Ti Reji motive. E Ti Pouch konn pwodui tou nan Djakout. Epi se konsa albòm Djakout fèt. M konn kite lakay mwen pou 2 mwa. Epi tout nèg Djakout ap jere afè yo. M te ka chita lakay mwen tou. M pa gade sou sa, mwen just di non. Se djòb mwen, se mwen k pou fè l nan ekip lan, m ap fè l men omwen fòk gon ti respè tou. Fòk gon tretman lè m. Non, èske w panse ke yo trete lòt moun diferan pa rapò a ou menm? Nan sans kòmsi si Shabba, ann di pa egzanp ke e pou dènye sanksyon ke yo ba ou a, si se te yon lòt moun ki te eksprime l menm jan avèk Shabba, èske w panse ke sanksyon an t ap diferan? Yo pa t ap bay li. Paske 28 desanm ki sot pase avan 4 janvye wè yo ban m sanksyon an, nou te gen yon kontra n ap jwe Boston, yo voye yon tikè pou chantè djaz lan, vòl li a a inè, yo voye tikè a dizè di maten. Li pa vini. Li pa vini. Li di l gen afè l l ap regle. M p ap bay manti, se verite m ap pale. Yo pa sanksyone l. Yo di l gen afè l l ap regle, pwomotè a fache. Djakout achte yon lòt tikè, yo voye l a dezè. Vòl la a katrè edmi, misye still pa pran vòl la, li di l te gen afè l l ap regle, li pa pran vòl la, li pa vin jwe bal lan. E l pa pran sanksyon. Pwomotè a fache. Pandansetan, se yon vòl domestik, paske la, de Orlando pou al Boston. Pwomotè a fache, l retire 500 dola nan kòb Djakout lan. Nan demen misye vini, pa gen moun ki di anyen. Maestro djaz lan di sou Facebook misye te gen lafyèv. Epi lè bagay sa pase, m anndan djaz lan, epi kounye a m fè yon entèvyou. Mwen se yon mèt biznis menm jan avè nou, mesye. Si n te respekte fòs Shabba, n te respekte travay Shabba, e pa konsa n t ap imilye m devan moun, devan piblik, kòmsi ti krik ti krak pran sanksyon. Epi sanksyon, kiyès ki ban m sanksyon an? Se pa manadjè djaz lan non. 3 nèg yo met ansanm, Pouchon, Roro, Maman met ansanm pou siyen yon sanksyon ban mwen, yon sanksyon endetèmine. Sanksyon endetèmine, revoke n revoke m nan djakout wi, mete m deyò. Kisa m ta pral fè? E mizik mwen fè. Mwen viv de mizik. Ok? M pa enjenyè, m pa doktè. M pa enjenyè, m pa doktè, mwen viv de mizik. Si nou kanpe m, fò pitit mwen al lekòl, fò moun lakay mwen kontinye manje, m gen fanmi m ap okipe. Men lè yo sanksyone w konsa, ou pa touche? Tande non, non, ou pa touche, yo pa peye w. Tande non. Nou bon, m son asosye menm jan avè nou. N ap konvoke m nan yon reyinyon. Ok, asosyasyon sa a pa egal, paske mwen wè jisteman nan nouvo gwoup ke w kreye a, gen diferan nivo an tèm de pousantaj. E èske nan si nou 6 la, nou a par egal? Nou 6, tout moun touche menm kòb. Tout menm kòb, ok. Ke m te fè, ke m te pwodui, pa t gen nèg ki te pwodui menm kòb la. Ok. Pou m te evite pwoblèm ki fè m te fè l konsa. Ok? Si m se asosye nou, nou konn sa Shabba vo anndan ekip la. Si m fè yon, m gen dwa fè yon, mwen menm. M pa konnen, m te fè mistake nan entèvyou. Pou nou, nou gen dwa wè m fè yon mistake. Sa n ap fè? N ap konvoke m nan yon reyinyon. Shabba, nou gade, nèg yo te mèt plen, kòmsi plen bòl mwen, an prive, l ap rete yon bagay entèn. Wè, m pa t ap gen pwoblèm sa. Oubyen yo te ban m yon sanksyon, yo di, bon, Shabba, ou konn sa k pase? N ap pran kòb 2 bal ou, oubyen 3 bal ou, pou jan w te fè. M pa t ap gen pwoblèm toujou, oubyen yo te sanksyone lòt chantè, tankou Polo k t ap fè entèvyou, k t ap fè awogans tou nan entèvyou an. M pa t ap gen pwoblèm. Ki pa mèt djaz, nan sans. Menm si, bon, m pa menm al nan sa, m pa menm al la menm. Men, te gen 2 moun ki te nan entèvyou, gon ti pale anpil k ap fèt. E mwen menm, se yon tak o tak m ap evite Polo avèk jounalis lan. Misye pa konprann sa jounalis lan di an. Non, men se Djakout ou t ap defann tou non sans, epi misye Polo pa t konprann jan w t ap defann Djakout, misye vin defann Djakout nan fason pa l, epi li vin parèt son. Nèg yo di se kraze m kraze Djakout, se pou sa yo ban m sanksyon an. Paske, kòman w ban m sanksyon an? Sanksyon endetèmine paske m fè yon entèvyou. Enben timoun nou m ye, mesye. M pa timoun nou. Se pa menm Shabba, lè Shabba te antre nan Djakout li te gen 19 an ki la non. M gen pitit mwen marye, m gen madanm kounya. Se yon lòt Shabba k la. Pa pase nou wè m gen vizaj timoun epi nou panse kòmsi pou n fè sa n vle ansanm avè m. Non, bon m di w kare. Men avan, pou entèvyou sa, èske anvan ou te gen yon pwoblèm kèlkonk avèk Polo? Pa gen, m pa gen, ah Polo, m pa janm gen pwoblèm a Polo monchè. Bon lè m ap, dènyèman, lè m ap kite New York se nan menm chanm mwen te ye a Polo, m pran menm vòl a Polo. Nou pran Uber ansanm, nou rele Uber vin chache nou pou n al èpòt. Sa vle di m pa t gen anyen a Polo. M pa t gen anyen a nèg yo paske men m te di nèg yo. Se ou Shabba? E mwen menm, m te di nèg yo konsa, gon pwoblèm Ti Reji nan djaz lan, si pwoblèm Ti Reji an pa janm jere, mwen p ap pwodui nan Djakout. Ki pwoblèm li te? Bon, m pa oblije vin pale l la. Non men sa m ap eseye di w, sa vle di. Pwoblèm ki genyen an, nèg yo te gen pwoblèm akoz Ti Reji genlè achte yon chè nan Amonik. Wi, wi, m konnen bagay sa. Wè. L ap pale depi me ane pase. Yo gen pwoblèm kòmsi chè a misye achte nan Amonik, m te di nèg yo sa pa anyen. M gen dwa nan polemik a T-Vice, m achte yon chè nan T-Vice. Se kòmsi m gen pwòp biznis mwen ki se Djakout. M aksyonè nan plizyè biznis. But, m te di nèg yo, si nou pa jere bagay sa, pito n jere l paske si n pa jere l m p ap. So nèg yo te met Ti Reji de kote nan sans akoz li te al nan Harmonik. Of course, of course. So, Ti Reji se yon mèt biznis li ye tou. Si nou fè l sa, demen maten tou, si nou kòmsi nou kanpe l nou pa peye l, mwen menm demen maten tou, m ka fè yon aksidan epi nou pa peye m tou. Ou konprann sa m ap di w la? So, pitit mwen bezwen al lekòl nou pa ba li l, paske pandansetan nou tout se, nou se 6 mèt biznis. M pa t dakò l, m di mesye, sa a pa bon. M batay anpil pou bagay sa pou l te ka jere, pou Djakout te tounen nan plas li. M fight anpil, men nèg yo kanpe dan, yo fè afè yo, m pa ka di anyen. Kounye a, lè nou ban m sanksyon endetèmine, kisa w vle m fè kounye a? Pa al fè. Sa vle di ou panse ke nèg yo ta pral trete w menm jan yo trete Ti Reji? E, se pa, non, se pa menm jan, kòmsi m panse non. M ap eksplike w, Ti Reji fin, yo fin, kòmsi Ti Reji vin poze, li pa nan, li pa twò, li pa involve nan bagay Djakout. Mwen menm mwen still under Djakout. Mwen di nèg yo, m ap vin jwe bal mwen, peye m kòb mwen, m still on mèt djaz. Men w p ap pwodui. M p ap pwodui. Si n pa regle. Paske gen lòt nèg se sa yo fè tou. Wè, si n pa regle bagay Ti Reji an, m p ap pwodui. Men, omwen, gen nèg nan djaz la ki te ka di, a, an nou jere bagay sa, paske se pou djaz la l ap bon, e pou fanatik yo. Gen anpil bagay mwen koule pou yo anndan Djakout. Se pou fanatik m te konn fè yo. Mwen koule, m ap evite drama, tout bagay sa yo. Men gon kote k vin rive, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Wi, men èske tou ou bay ti dezòd, Shabba? Men ou pa bezwen petèt vini sou ki dezòd ke w fè. Èske w bay ti dezòd? M pa pa fè. Of course, m gen dwa fè yon bagay ki pa fè nèg yo plezi. Men, e sa m di w, reyinyon. Wè, pale l. Konvoke m nan reyinyon, se pa just parèt avèk emosyon, nou jere kòmsi tankou se. Epi lage w nan laprès san w parèt. Yeah, kòmsi nou just ap, gen nèg ki pran sanksyon nan Djakout deja, poukisa n pa janm lage yo sou rezo sosyo? Wè. Wè. Non men petèt yon moun ka di se paske tout moun te wè e sa k te pase a. E youn nan bagay jisteman m panse ke petèt pwoblèm ke yo gen avè w se lè w di ke ou p ap pwodui pou Djakout e ou di l an piblik. Se dwa m. Se dwa m. Si m di, si m se yon mèt biznis menm jan avè nou, m di nou mesye, Ti Reji enpòtan nan djaz lan, fòk nou jere Ti Reji, fòk nou jere bagay sa. Se paske m vle gen yon antant nan djaz lan. Li pa janm jere kisa m, m kanpe sou desizyon m. Wi men èske Ti Reji tou te vle ret nan djakout la? Èske Ti Reji pa, paske mwen menm mwen wè Ti Reji, m pale a Ti Reji, m te nan studio Ti Reji an me ane pase m kwè, jisteman, epi lè Harmonik ta pral lage albòm li an fèt. Mwen nan studio avèk Ti Reji, Ti Reji, ou konnen Ti Reji se yon nèg ki poze, byen cool, misye pa t vrèman vle abòde zafè djakout la. M panse petèt Ti Reji te ale epi l kite l pou nèg yo. Men èske w panse ke Ti Reji te vle retounen gen aktivite l anndan djakout. Carel wè bagay yo se dyalòg yo ye. Dyalòg. Ou wè sanksyon nèg yo ban mwen an, si yo pa t fè l avèk emosyon djakout pa t ap la jodi a. Pa t ap gen pwoblèm sa. Wi m te fè yon entèvyou, nou pa t kontan, jwenn avè m, chita ansanm avè m, blame m, lè sa a, tout bagay t ap nan plas yo aprè. Men, lè w rete w just ban m, epi ou di m, sanksyon endetèmine, pwoblèm mwen sa a, wè menm, nan pwòp biznis mwen an, ou ban m yon sanksyon endetèmine, ou voye m al chita lakay mwen, epi kounye a lè m fè afè pa m, kounye a, pwoblèm ki gen la. Èske w panse ke se paske nèg yo konnen jisteman ke w pa t gen ase kouraj, ase grenn pou w al fè afè pa w? Nèg nan nò m ye. M pa janm, nèg nan nò pa mache figi moun. E ki lè w pran desizyon pou. Monchè, se pa t yon desizyon ki te fasil. M sipoze sa. Li pa t fasil paske m renmen djakout anpil. Djakout se djaz mwen, e sa fè m konn kòmsi m konn ap tiye tèt mwen pou djakout. Gen anpil moun k ap pale yo pa konnen, y ap pale. But nou pa konn sa m fè pou djakout. M goumen anpil pou djakout rete djakout sa. So, lè m ap pran desizyon an, lè m ap pran desizyon an, depi lè nèg yo ap bay sanksyon an, te gen 3 pwomotè djaz lan ki close avèk djaz lan k laba, ki rele nèg yo ki di nèg yo mesye, pa fè sa. Pa fè sa mesye. Sa n ap fè a p ap bon. Drama p ap bon pou djaz la. Pral gen kanaval. Se yon bagay, kanaval enpòtan pou djakout, Shabba se yon pyès enpòtan li ye nan kanaval. Nou gen bal, nou pral jwe avèk Klass, ki bò sa, New York, Miami. Nou pa bezwen drama sa. Fè yon lòt fò, bay yon lòt fòm de sanksyon. Gen nèg ki di, nan 3 nèg yo, gen nèg ki di l ap fèt, li fèt, l ap fèt, y ap kanpe dèyè sa y ap fè a. Maestro a fèmen telefòn li, yo pa jwenn li, nèg yo ap rele l. Pou l pa, pou kòmsi pou l make sure. Maestro a e Maman? Wè, sa y ap fè a, yo kanpe dèyè sa y ap fè a. E mwen menm m te gentan pale avèk nèg pwomotè, m di depi yo bay sanksyon ankò. W ale. M ale, m p ap tounen. Men lè w ale a, ou pa t konn si se gwoup pa w ou ta pral fè, ou just konnen ke w p ap rete. M just kòmsi, m just, m just di, m ale, kounya m pral reflechi sa m ap fè. Èske m pral èske m pral kontinye karyè m an solo, oubyen m ap fè yon band? But m vin wè kòmsi, lè m pale a Ti Reji, Ti Reji te fache tou sa k pase jan nèg yo trete m nan. Ti Reji se yon nèg kòmsi k ap travay pou Djakout. Ou konnen bon, sa m ap di l menm nan radyo sa m p ap kache l. Ou konnen djaz la gen 2 manadjè. Gen Mako. Ti Mako. A se frè pa m. Mako, I love you. M ap toujou renmen w cheri. Lòt manadjè djaz lan di, lè m di, m te nan yon ti pale anpil avè l, m di, men poukisa tout tan se Shabba n ap bay sanksyon? Men lè gen kanaval, m s on chouchou. Lè m ap travay albòm pou djaz lan, bourike, m s on chouchou. Di m, kisa kanaval regle pou djakout? Oh, oh. Ou Tania Ligonde? Yeah. Sa m pa t ap ka kache l. Kisa kanaval regle pou djakout? Se kòmsi pou l minimize m, pou l montre m pa anyen. So, men Shabba, men sa k pa Shabba. Men sa nou panse, men sa n panse l pa ye a. Èske jisteman kounye a, sa w ap eseye eksplike m la a, se ke ou t ap pale, ou te pran egzanp yon fi ke w renmen. Se yon fi ke w renmen, ou fè anpil sakrifis pou li. Epi nan moman pou li menm li montre w lanmou e resipwosite a, li montre ke li, vwala, li montre ke w pa t anyen. L ap blaze m, sa w vle m fè? M pa ka ret yon kote m pa konfòtab. E se pwòp biznis mwen. M oblije, m pa gen chwa. But m pa vle, m pa vle kòmsi, an nou kounye a. Wi, kounye a, ann avanse kounye a.